Hey, what's up YouTube? It's your boy Big Josh back at it again with a new one. And jodi a nou pral pale de pwen k ap fè aktyalite nan HMI lan. Ok, so pa bliye subscribe nan channel mwen ki se HMI Gossip sou YouTube. E nou ka swiv mwen tou sou tout rezo sosyo, sou Instagram, Twitter, avèk Facebook. Non an se Joshua Monchery. So, kèlkeswa jan ou vire l la sou 3 rezo sosyo sa yo, chache pou Joshua Monchery. E nou ka interact avèk mwen, nou ka inbox mwen, nou ka DM mwen, so whatever sa nou konnen k ap pase an, nou vle ke m pale sou li, si ke m gen enfòmasyon, se paske mwen, m rayi voye vant mwen, men si nou vin ban m yon scoop, e m ap ka fè rechèch, e nou pa konnen, next video an gen dwa se topic nou an oubyen sijè nou an, m chwazi target e ke m pale de li. So, san pèdi twòp tan men, n ap antre nan dosye yo. Nan show sa, m gen yon ribrik ki rele Street Talk. Street Talk lan, se des enfòmasyon ke ou poko ka verifye, men ou tande nan lari, ou tande nan barbershop yo, ou tande nan restoran yo, ou tande nan baz yo, ok? So, mwen menm m konnen, m gen zanmi tout kote. E donk, sa k ap di nan lari an, li rive vin jwenn mwen. Pa egzanp, nan semèn sa yo la, nou konnen nou te gen Wilfrid 3 pou 5. Eskize mwen, nou gen Wilfrid 3 pou 5. By the way, men m ap voye yon fat shout out to Wilfrid, paske nèg sa yo k ap travay darachipiye men nan endistri an jodi an, nan medya a, pou kenbe endistri an vivan. Fò m di w byen, yon endistri vrèman vre, si w pa gen Wilfrid, si w pa gen Guy Wewe. Wè, m ap voye shout out bay nèg sa yo, paske fò respekte gran nèg sa yo, se de gran yo ye. E mwen menm, m se yon nèg ki ap kòmanse tou piti piti. E kwè m si w vle, nèg sa yo, chak fwa m fin gade yo oubyen m fin tande yo, m anvi pran kamera m epi m ap mache nan tout kwen an, tèlman nèg sa yo, lè m fin gade yo, m anvi travay, m anvi, anvi, anvi travay. Pa pou m rive nan nivo nèg sa yo, paske sa ka rive m pa janm rive nan nivo nèg yo, men li ban m anvi travay. Ok, li ban m travay anpil. Li ban m anvi travay anpil. E nan eskize m, men m rayi lè m chita sou balkon m ap fè videyo, swa kon moun nan parking nan start machin nan moman, oubyen avyon ap pase pou kreye de bri ki nwizib. Donk, nan eskize m si nou tande anpil ti noise nan background. Ok? Wi, Wilfrid ki te desann anba Miami. Misye sanble rete Broward oubyen Palm Beach County, m pa konnen. So, men misye te desann pou l te vin fè yon ti rankont avèk Laporte. E mwen menm, m pa pral vin pale de afè vi prive nèg lan la, bay sitiyasyon li. You know, nou konn bagay sa yo deja, men m pa pral pale de, m pa vle pale de bagay sa yo. Men misye ki te pwofite pale avèk Wilfrid konsènan stati li nan Nu Look. E misye di Wilfrid ke li jwe e ke Nu Look gen kòb pou li, yo pa peye l. E ke maestro a te fè l pwomès, e maestro a pa kenbe pwomès li yo. Ok? So sa se nan street talk li ye. Mwen menm m pa konn verite an. Ok? E sa k fè m rele ribrik sa street talk. E sa poko janm tout bagay nan. Misye menm arive fè konnen ke, sa se Wilfrid, se pa Laporte, se Wilfrid. Fè konnen ke André Dejean, èske André Dejean ou André Dejean? M plis believe se André Dejean. So, ta sanble André Dejean tou bay kanpe a sou Nu Look, sou Nu Look paske Nu Look gen yon balans pou misye. Se sa k di. Men tou Wilfrid ankò fè konnen ke nan moman difisil yo, André Dejean t ap pase yo. M pa konnen, nou tout konnen ke, tankou m sot di talè, m pa t vle fè sa pou Laporte, men m pa tèlman vle antre nan kòmsi vi prive nèg yo. M ap pran de prekosyon pou ke m pa rive nan vi prive yo, men nou tout te konnen, li pa t yon sekrè, nou tout te konnen ke André te malad. M kwè misye te fè yon surgery, but aparamman, sanble maestro a te konn ede misye anpil finansyèman. Donk, bon, si misye te konn ede, sa se, m ap repete mo pou mo pawòl Wilfrid. Bon, si misye te konn ede, ou pa ka pale de balans. Antouka, sa yo nan street an. Ok, sa se Nu Look. Mwen menm fò m raple ke m se fanatik Nu Look. Wouj! Pa gen manti nan sa, pa gen asòti de la. Men kòm m ap fè yon show, m ap fè yon ribrik, m gen yon ribrik nan yon show, Donk, m pa ka, m fè otokritik la, fò m fè l. M kòmanse bò lakay mwen avan menm mwen target lòt moun yo. Disip. Disip ki gen ti lòbèy, wi. Disip ki gen ti lòbèy. Ladann pandan jou yo la, nou konnen Jin. Èske Jin se manm fondatè nan Disip? Mwen menm, mwen konnen Disip. Se pa ke m gen anyen kòmsi pèsonèl non, men Disip se pa yon djaz mwen follow. Donk, m konnen Jin nan Disip lontan, men m pa konnen si l se manm fondatè djaz la non. Si gen nan nou la ki konnen, n a pataje sa avèk mwen nan comment section nan below. So, nou konnen Gazzman ki mete msye deyò pou landjèz. Se sa lari an di, street talk. Lari an di ke Gazzman mete Jin deyò nan djaz lan pou lòbèy slash pèfòmans lan pa bon. Men, I got my take on this one. Ok? Si Jin ka fè 8 an anndan djaz lan, comment se fait-il que se aprè 8 an nèg yo chwazi mete Jin deyò? Ka di malonètman, regardless de konpòtman misye te ka vin afiche, m panse li lè li tan pou nèg yo, lè y ap pran yon desizyon pou yo aprann pran li fòmèlman nan biznis sa. Ok, paske, ban m di w, pa bliye nan endistri a, bon, m pa pral fè tankou Philippe ki di konsa ke se yon ti mache nou genyen, nou pa gen yon endistri. Se pa ke m pa dakò avè l, okontrè mwen antyèman dakò avèk li. Pou senp rezon ke bagay yo chak tan y ap fèt, yo toujou fèt nan fason malonèt. Pa egzanp, m pral di w yon bagay. Yon nèg gen 8 an nan yon anplwa. E nou konnen endistri an kòman li ye. M pa konnen si gon djaz ki gen asirans pou mizisyen yo. Ok, m pa konnen. Ok? Nou konnen, pa bò isit, lè n ap travay yon kote, si w fè 8 an w ap travay yon kote, w ap peye taks. M pa menm konn si nèg yo peye taks. Ok? M pa menm konnen si Disip oubyen nenpòt lòt djaz lan peye taks pou mizisyen yo lè y ap peye. M pa menm konn si yo pran taks sou mesye yo. Men, yon nèg ou konnen pa bò isit, oubyen nenpòt lòt peyi serye, w ap travay, y ap touche taks sou ou, nenpòt moman ou pèdi travay ou, ou gen yon asirans. Ou gen yon asirans, lè m di yon asirans lan, nèg la ka, an atandan ke l jwenn yon lòt anplwa, l ale nan yon anplwa, men rezon an byen senp, l al nan sosyal, paske li t ap peye taks, ok? Si l ap pran yon mwa, whatever tan l ap pran lan, pou nèg la retounen travay, men an atandan, pandan ke li nan tranzisyon an, l ap ka jwenn èd pou ede l. Men, lè yon nèg fè 8 an nan yon djaz epi toudenkou, nèg aprann ke li pa gen anplwa sa ankò. Èske nou rann tèt nou kont kòmsi ki dega sa ka vin fè lakay nou? Sitou si nèg la pa t gen yon lòt anplwa, tankou se te jwe mizik, se djaz lan ki te kòmsi main job nèg la, se li te primary job li, tankou, èske nou rann tèt nou kont de ki domaj sa ka fè finansyèman, moralman, emosyonèlman sou nèg la e sou fanmi l? M pa di pou yo pa t mete Jude deyò, Jin deyò, sorry. Men m panse, si gon bagay k ap pase anndan djaz lan e ki fè e mèt djaz la oubyen manadjè djaz lan fache nan yon pwen ke pou lè ke l ap revoke yon nèg, m panse li te ka pale avè l. Li te ka pale avè l, li te ka di, monchè, ban m di w yon bagay. Nou rive nan yon pwen kote ke nou p ap ka kontinye ankò. Men m p ap mete w deyò konsa. Ou konnen apati de tèl lè, ou p ap ka la ankò. M ap ba w yon limit yon mwa. M ap ba w yon limit 2 mwa. W ap ranplase paske nou p ap bezwen sèvis ou ankò. Yon fason nèg la li menm li ta ka gentan konn kisa l ap fè. L ta ka gentan kòmsi oryante l pou l konnen nan ki direksyon l prale. N a eskize m si nou wè m fè yon gwo rale sou afè Disip lan. M chwazi fè l, se pou yon rezon byen senp. Se pou m di nou ke lè nou kontinye ap fè, padon, lè nou kontinye ap pran desizyon sa yo radikalman konsa e malonètman konsa, a ki zye nou panse ti jèn ki plen talan men ki enterese nan entegre biznis lan ap gade nou? Li se yon dekourajman. E sitou lè nou konnen yon mizisyen tankou Jin se yon nèg ki pase anpil moman difisil, se yon nèg ki te toujou ap milite nan moman difisil yo, nou konnen Disip t ap simonte yo. Ok, se yon nèg ki konvèti tèt li alafwa kòm mizisyen, men tou kòm sòlda sou rezo sosyo pou l ap konbat lòt sòlda, lòt djaz k ap atake Disip. Ok, ou yes, gen dwa gon bagay ki fè ke nou pa ka kontinye biznis la ankò. Nou gen dwa vin gen twòp divèjans ki fè ke nou pa ka kontinye sou menm chemen, men se pa yon rezon kòmsi pou nou mete nèg la deyò malonètman konsa. M panse sa bay a reflechi. Sa bay ti jèn k ap gade, k ap fè nouvèl, ki anvi, k ap fè nouvèl sou endistri an e ki vle entegre biznis lan a reflechi. Ok mesye, fò n chanje jan n ap fè bagay yo. San sa nou pa gen pou nou fache lè yon nèg tankou Philippe Saint-Louis rele so-called endistri ti mache. Eskize m man, m pa konn si se kèk alèji m genyen men nen m grate m. Donk, kòm sa rive nan Disip jodi an, mwen fè ti rale sa sou Disip, men sa m di la, li se pou prèske tout djaz nan endistri an. Ok, m panse, men mizisyen yo tou k ap kite yo tou, fò m di nou byen. Men mizisyen yo tou k ap kite, paske fò n pa sèlman wè mèt djaz mete mizisyen yo deyò malonètman. Anpil fwa tou nèg la kite yon djaz malonètman. Yes, m konn al konprann. Nèg la konn yon djaz li pa touche, li pa bagay, bon, ki chwa nèg la genyen? Ki chwa nèg la genyen? Men kanmenm, m toujou jije ke l nesesè pou di, monchè, konn yon bagay, m la, m ap travay, m gen tan semèn, m gen tan mwa la, m pa touche, m p ap ka rete ankò. Ok? M panse li mye ke pou nèg, monchè, franchman, men endistri sa se yon tèt fè mal. E si w ap touche pwoblèm yo, ou p ap konn kote pou manyen pwoblèm. Tèlman pwoblèm yo anpil. E kisa lari an ap di ankò la, e pandan tan sa yo la, kisa lari an ap di? E bon, so far, se de bagay sa yo m te vle touche. E se yo ki vin jwenn mwen jodi a nan Street Talk. Men nan jou k ap vini la yo, e m ap chache nan kwen, nan tout baz, nan tout restoran, nan tout barbershop pou m konn sou rezo sosyo yo tou, sitou Facebook. Facebook la menm. Ay, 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 Ayisyen ap kwaboti, kòman? Kwabosalize l, wi. Ayisyen ap kwabosalize l, bòs. Nèg yo gon jan y ap jere Facebook lan, ou, c'est du sabotage, bro. Bagay yo tough. Anyway, se te Street Talk, yon ribrik nou gen anndan show sa a, e sou chanèl mwen an ki se HMI Gossip sou YouTube. Ti videyo sa m fè la, nou ka like li, nou ka share li, nou ka fè kòmantè sou li, ou konprann? E sou rezo sosyo yo, sou Instagram, Twitter avèk Facebook, se Joshua mon chéri li ye, ban m ti love la, ou konprann? E voye demand ban mwen, follow mwen, inbox mwen, DM mwen, ou konprann? Nou ka fè m demand tou, oubyen nou ka ban m yon scoop sou sa nou konnen k ap pase, ok? Nan endistri an, e ke mwen menm mwen poko gen jan enfòmasyon sa yo. Alright, so, I'm gonna see you guys on the next one. Mwen renmen nou, epi, you know, I'm gonna see you guys on the next one. Holla.